Si w bezwen konn tout sa k ap pase sou plan lokal la, download JNM Sports 101 app la. Si w bezwen gade match an dirèk, ou ka download JNM Live. Avèk nou, w ap toujou konn sa k ap pase, w ap toujou ka gad ti match ou an dirèk. Byenvini sou chanèl JNM Sports 101 nan. Sa se emisyon pa w la ki pote bon jan analiz, enfòmasyon sou spò nasyonal e entènasyonal. Ou menm ki se fanatik foutbòl, tenis, baskètbòl, spò an jeneral, sa se ti kwen pa w la chak lendi ak jedi avèk Jojo and Marcos. Sa se nèg sa yo k ap enfòme w si w bezwen bon jan enfòmasyon. Kidonk, fòk ou abòne avèk chanèl pa w la ki se JNM Sports 101. Deja nou di w mèsi pou kolaborasyon w e nou konte sou ou. Sa k ap fèt tout fanatik JNM Sports 101? Nou antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl epizòd. Nou antre lakay ou pou epizòd 34. Jis avan m rive pi lwen, m ap salye nou menm k ap gade, nou menm ki toujou branche chak lendi ansanm avè nou, nou menm ki vin regade emisyon an nan nenpòt jou, nenpòt lè nou vin gade l la, mwen salye nou tou. E mwen salye Charles ki ansanm avè m. Charles, kijan w ye? Enben, jan tout moun konn bagay la, yo di sezon an fini e kòmsi sezon an poko fini. Non. Depi gen boul moun yo ap pran nou pi rèd. Depi nou anvi, n ap bay bagay. Depi gen boul moun yo ap pran nou. Kòm nou konnen l se moman match amikal, se moman Lig dè Nasyon, Konkakaf avèk zòn Ewòp la. Nou gen Ayiti ki fè yon trè bèl viktwa samdi an sou Giyàn fransèz. Se te Giyàn fransèz oubyen anglèz yo t ap jwe? Youn ladan yo. Giyàn fransèz. Giyàn fransèz, yon viktwa 6 a 2. Yon premye mitan ki te fini 5 a 2. Kanmenm, se a felisite pou seleksyon nasyonal la. E 6 2. Yeah, premye mitan te fini 5 2, epi dezyèm mitan an te yon ti jan pli ekilibre, epi mesye vin fè yon gòl nan dezyèm mitan an, ki vin ba yo yon viktwa. Yon match ke moun yo te ka gade live sou JNM Live, ki di pa neglije telechaje aplikasyon pou nou gade match yo. E nou ka gade repriz gòl yo sou paj YouTube nou an tou, si w pa t gentan gade gòl yo, ke di. W ap jwenn rezime match lan. Yeah, ke di gen ekip la k ap avanse e ki gen pou yo jwe avèk Guyane ankò demen si Dye ve 14, madi 14 la. Ki se pral katriyèm match yo, ki Ayiti ki an tèt de gwoup la kounye a la avèk yon 7 pwen e Guyane gen 6 pwen dèyè yo a. Ki di yon lòt viktwa t ap bon pou seleksyon an pou yo pran yon bèl avans ki t ap pèmèt yo kalifye dirèkteman pou Gold Cup ki gen pou fèt. Pa gen twòp bagay k ap domine sou plan lokal la. Se sa nou te gen pou nou pote pou moun yo. E Charles, nou prale dirèkteman aletranje. Nou konn aletranje gen anpil bagay k ap fèt nan moman la. Gen mache transfè a ki cho. Gen coach y ap met deyò ki te di y ap la lòt ane. Gen anpil bagay k ap pase la, men sa nou pral fè jodi a, se pral yon bagay ki pral totalman, pa totalman, men ki yon ti jan diferan de jan ke nou konn abòde plan entènasyonal la. Nou dabitid lè nou abòde plan entènasyonal, nou pote yon nouvèl, yon bagay ki cho. But jodi a nou pral fè l yon lòt jan. N ap gen bagay ki cho, men n ap fè l yon lòt jan. Charles, gen 3 jwè, 2 ladan yo pa jwe menm pozisyon, men bon, youn nan yo 3 a pa jwe menm pozisyon avèk 2 lòt yo, gen 2 ki jwe menm pozisyon. M ta renmen konpare mesye yo. E 3 jwè sa yo se Neymar, Luis Suarez avèk Benzema. M ta renmen w konpare 3 mesye sa yo pou mwen. Konpare yo nan ki sans ou vle m konpare? Bon, kounye a sa e chwa pa w, ki jan w pral konpare, èske w pral konpare siksè yo fè avèk ekip, èske w pral konpare siksè endividyèl? Sa se chwa pa w, ki di chak moun gen dwa gon jan yo fè konparezon. Wi, nan konparezon, èske kòmsi se ki jwè ou wè ki pi. Bon, an tèm de karyè, ki karyè ou wè ki pi bèl? Kiyès nan 3 jwè sa yo paske, bon, gen 2 ladan, tou lè 3 ap touche fen karyè yo. Gen 2 ki pi avanse nan aj, ki se Benzema avèk Suarez. Men Neymar pa twò lwen tou, e Neymar ki petèt pral jwe dènye koup di mond li an 2022 an la. So, si w t ap konpare karyè mesye sa yo, ki karyè w t ap di ki reyisi e ki karyè w t ap di ki mwen, ki pi reyisi, ki mwen reyisi pami 3 mesye sa yo? Bon, ki karyè ki pi reyisi? Si n ap gade, m ap kòmanse avèk Benzema. Pou mwen menm, Benzema se youn nan nèg ke kòmsi m wè karyè l reyisi ke kòmsi ke lòt 2 mesye sa yo. Ke Suarez avèk Neymar. Paske lè n ap gade wòl Benzema gen. nan ekip ke l ye an, li pa t genyen menm wòl lan avan. Pandan 9 an. Pandan 9 an. Suarez te gen yon wòl enpòtan nan Liverpool. Ou te di semèn pase, ou te di sa semèn pase a. M te di sa semèn pase. Nan Ajax, menm bagay la, li te gen yon wòl enpòtan, men ki pa reyalize twò gran choz avèk ekip sa yo. An tèm dendividyalite, Suarez fè kèk bagay nan Liverpool. Men apa de sa, li pa fè anyen sur le plan collectif avèk Liverpool. Benzema, wòl Benzema kounya, wòl li ki vin chanje. E wòl lan, lè nou wè wòl lan chanje, li montre nou sa l ka fè. Pandan 2 ane yo, kote ke 2 a 3 ane pandan ke Cristiano pa la, e li menm ki meyè bitè ekip lan. E li menm ki t ap challenge Messi. Donk, konparativman avèk ni Neymar, ni Suarez, pou mwen, karyè Benzema devan mesye sa yo. Paske pa bliye tou, lè l te nan Lyon, Benzema t ap briye nan Lyon tou. Avan sa, l pa t premye opsyon, men apre sa, li te vin gen wòl ki pi enpòtan. E nan wòl ki pi enpòtan, li te pwouve l ankò. Donk, pou mwen menm, Benzema, pa rapò avèk karyè Suarez, Neymar, pou mwen li gen yon pi gwo karyè. Paske Neymar te ka reyalize plis bagay pase sa. Paske si nou gade nan Paris, Benzema, Neymar betize anpil. Neymar te ka fè anpil bagay avèk Paris. Neymar m kwè se yon sèl fwa, m pa menm kwè li meyè bitè yon sèl fwa nan chanpyona an. Non, li pa meyè bitè. Nan Ligue 1 an. Jamè. E ekip la e pou ou li ye. Ekip la te pou ou, epi gade kounya Mbappé pran l nan men w. Paske w se yon betizè. E ou menm ki te premye plan. Men Benzema li menm li pa t janm premye plan. Epi lè l vin jwenn wòl lan, gade kisa l ap fè kounya. Men èske w pa. Men Suarez m ba l yon ti respè pou sa li fè nan Atletico Madrid. Paske lè yo voye l ale nan Barcelone, pa gen moun ki panse Suarez ta pral chanpyon avèk Atletico. Li te youn nan pyès ki te pi enpòtan. Pi enpòtan, li menm ki fè plis gòl pou ekip la. Donk pou sa m ba l yon lòt respè. Donk mwen menm m t ap mete Benzema, karyè Benzema anvan. Apre sa m t ap diskite ant karyè Neymar avèk Suarez la. M t ap diskite sou sa. Jis avan mwen bay opinyon pa m, èske w panse ke si nou te gen yon Neymar ki te fè, ki te rete nan Barcelone jiska prezan, èske w panse ke karyè Neymar te ka devan karyè 2 mesye sa yo? Kounya la se pa rapò a kisa l ta pral fè. Non, se si ke si li te nan Barcelone li t ap akonpli plis. Wi, li te ka akonpli plis paske m panse si Neymar te ret nan ekip la, Barcelone t ap pran yon lòt Champions League. Yeah. M panse sa, sa se klè. So, nou, ou wè ke nou pa menm antre nan tèm de konbyen Champions League jwè pran, Non, nou pa antre nan sa. Si nou antre nan konbyen Champions League, Benzema kale tou lè 2 mesye ki yo chak gen yon sèl Champions League. Si nou antre an tèm de tit avèk seleksyon, ankò yon lòt fwa, Benzema avèk Suarez ap gen avantaj, paske Suarez pran Copa America avèk Uruguay an 2011, Benzema pran Ligue des Nations, byen ke, bon mwen pa yon bagay m twò bay twò gran valè. Epi tou m ta pral di kòmsi te, pa bliye tou gon epòk Benzema pa t ka jwe pou ekip de Frans lan. Pou ekip de Frans, yeah. Benzema fè nenpòt 5 ou 6 an pa ka jwe pou ekip la. Donk se sa k fè m ba 3 sou plan entènasyonal lan. Paske m kwè, aprè 2014, Benzema pa t jwe pou seleksyon an ankò, aprè mondyal 2014 la. Ki di Benzema fè anpil tan avan li fè retou. Benzema te ka ranpòte koup dEwòp, li te ka chanpyon di mond. Donk, M pa. Wi, kòm ekip la chanpyon, but. Non, se pa pa rapò a ekip la ki chanpyon an ki fè m di sa non. Pa rapò avèk jwè a. Egzakteman. Wi, men li te la. E nan Euro Mbappé sot fè nèg yo pèdi a. Men, dènye, lè, nan koup di mond lan, e Giroud te la. E sa m ap di w, ki di, Anpil moun te kritike coach la pou desizyon kòmsi pa janm rele Benzema e anpil moun te kritike desizyon pou Giroud ap kòmanse match yo. Mwen, mwen gade l nan yon lòt aspè, se ke ou wè sa Benzema fè vrèman. Benzema fò, pa gen anyen m ap rete sou Benzema, men èske travay ke yo te bezwen Giroud fè a, èske li menm li t ap ka fè travay sa? Paske ou wè Non, li pa t ap ka fè travay la paske li pa t ap fè menm travay avèk Giroud. Ou wè Frans Euro a avèk Frans Men li te ka pote plis toujou pou ekip de Frans la. Èske, but, w ap gade la Frans, bon, kòm jan, anyway, m kwè ke si Benzema pa t janm gen pwoblèm avèk ekip de Frans la, se ke li t ap gentan grandi a mesye, li t ap gentan konn Benzema, li t ap gentan konn. Li t ap pi alèz avèk mesye. Jiska prezan, pou mwen menm, ekip fransèz la, se la pa konn kijan pou yo jwe avèk Benzema, Griezmann, mesye sa yo ansanm. Ki di, m kwè ke se sa k kreye pwoblèm nan, men m kwè ke m pa ka kritike yon ekip, ou pa ka kritike yon ekip ki chanpyon. Non, ou pa ka kritike yon ekip. Misye mèt t ale, Deschamps mèt t al nan koup di mond la avèk 5 gadyen l chanpyon, ou pa ka kritike l. Non, ou pa ka kritike. Paske ou chanpyon. Li bay rezilta. Li bay rezilta. So, an tèm de karyè, m kwè ke mwen prale avè w sou Benzema. An tèm de endividyalite, m kwè ke se 3 jwè ki yo menm ranpli tout sa ke yo ta gen pou yo fè nan karyè yo, apa de koup di mond ke yo pa pran. Swa, si n ap, ann retire tit yo pran avèk ekip, tit endividyèl, Benzema te fini meyè bitè chanpyona de Frans lan an 2008. Li fini meyè bitè Liga ane sa ankò. Benzema te fini meyè jwè meyè jwè an Frans. Benzema te fini Rookie of the Year an Frans. Benzema te fini Lyon pi jèn jwè ki te meyè jèn jwè nan Lyon. Bon, Benzema fini meyè jwè an Frans, meyè jwè fransè plizyè fwa, 2011, 2012, 2014, 2021. M kwè 2022 ankò li pral pran l. Li te fini pami 11 nan Lig dè Chanpyon an, an 2 repriz. Li nan meyè 11 lan. Li fini jwè sezon an nan Lig dè Chanpyon pou ane sa la. Ki di, tan dot, tan dot bagay ke nou ka di pou Benzema. Men Benzema ki li menm te fini katriyèm nan FIFA Best Man, ki di Ballon d'Or FIFA a, li fini katriyèm ane pase. Neymar vin man, Suarez tou li menm vin manke sa, men Suarez vin, sa k vin jwe kont Suarez ki fè ke li pa fè podyòm plis fwa, se bagay mòde l yo, pwopo rasis li yo ki vin jwe kont Suarez. Se pa t janm talan, e pa t janm ke l pa t regle anyen sou sèn nan vrèman, kontrèman avèk Neymar ki te fè l yon ane sèlman, lè l te nan Barcelone. Youn a de ane li fè. Youn ou de ane, epi apre sa Neymar pa janm fè podyòm, yon jwè ke nou tout, tout moun te gade kòmsi se pral ranplasan Messi avèk Ronaldo lè ke mesye sa yo kòmanse ap desann. Lè nèg sa yo pa ka pran balon dò e misye k pou ta pran balon dò. Epi se Benzema k pral pran l. Ebyen se la ankò Benzema fè yon lòt bagay. De ane an ane, Benzema e pwogrese l ap pwogrese. Nèg sa yo menm yo p ap pwogrese vre. Gade yon sezon medyòk Suarez fè. Sèt, m p ap kritike l sur le plan endividyèl paske ekip la pa t a nivo ane a. A nivo menm. Men, si n ap gade, gen pafwa kòmsi Real pa a nivo, men Benzema ou still jwenn Benzema. Benzema w ap chache a ou still jwenn li. Non men. E de ane an ane, Benzema pwouve sa. Benzema se pwogrese l ap pwogrese. E nou ka wè l. Ane pase, konbyen l fini? Katriyèm nan podyòm Balon dò. FIFA, yeah. Ane sa, kounye a, e li menm ki pral pran Balon dò a. M pa pral di e li menm k ap fini. E li menm ki pral pran Balon dò a. Hein? Bon, Messi, Messi ap jwe pral pran Balon dò. Ah, mesye, an pale pawòl serye. E li menm ki pral pran Balon dò a. Donk, nou ka wè sa. Pandan n ap pale de Balon dò, n ap fè yon ti devye de sijè sa. Mizilman pa bwè, e pa vre? Non, yo pa bwè. Yo pa fimen non pli, e pa vre? Bon, m pa konn si yo fimen, men yo pa bwè. Yo pa bwè. Yo pa bwè alkòl. Èske Salah te leve sou nan wikenn nan? M pa kwè yon bagay konsa. Se ki ane misye bezwen Balon dò a? Lòt ane? L ap travay pou lòt ane. Kijan l pral pran l lòt ane la menm? Bon, m pa konnen. M pa konnen si se Kiyès m te ka di Uruguay ki pou ta chanpyon oubyen ki ekip, m pa konn ki ekip ki pou ta chanpyon. Menm si Uruguay ta pran mondyal la, e Nunez ki pral nan Liverpool la. M pa konn ki ekip ki pou ta chanpyon kòmsi ki pa gen yon star ladan pou pou Salah ta pran balon dò. Antouka, e te chans te ane sa la. So pou nou tounen, m kwè ke si kounye a nou mete Sa ke mesye yo fè kolektivman tou, Benzema kale nèg sa yo nèt, espesyalman avèk 5 Lig dè Chanpyon sa a. E se pa 5 Lig dè Chanpyon kote ke m jis nan ekip la, tankou Hazard la, ou ka bay. E dènye pwen sa m te vle touche. Si n ap gade, gen anpil jwè kòmsi ki gen bèl karyè, men kisa yo fè avèk ekip yo? Yo pa fè anyen avèk ekip yo. Yo just te la epi yo site non yo pami lafoul. Kòm jwè ki te ranpòte 20 twofe oubyen 19 twofe, m pa konnen, 15 twofe. Yo jis la. Men yo pa t janm regle anyen. Gadyen rezèv Barcelone te genyen. Èske w pral di moun sa te gen yon bèl karyè? Ki karyè w ka pale de moun sa? Li pa janm jwe vre? Oubyen kèk match? Kolektivman l gen yon bèl karyè. Bon, kolektivman l gen yon bèl karyè. Yon karyè dekip. Men endividyèlman, ou pa ka pale de bèl karyè. E se sa k fè w ap gade w wè Mancini te fè sa nan Euro a k sot pase a, kote ke l fè tout gadyen l yo jwe, paske misye di li pran yon koup di mond, m kwè l di l pran koup di mond 90, non koup di mond 90, Itali pa chanpyon 90. Se Almay ki chanpyon 90. Gon Euro Itali pran m kwè, misye di ke li chita sou ban an, li santi ke l pa travay pou Euro a, vrèman se sa k fè li fè tout gadyen l jwe. M pa sonje ki ane, bon se dènye fwa Itali te chanpyon avan 2010 se te 82 vrèman ak Itali, Itali. So, pou m jan m t ap di w la Charles, Mancini t ap pale de tèt li nan koup du mond 90 ke li te twazyèm gadyen, li pa t janm gen chans pou li antre. Se sa k fè li menm li vin bay tout jwè l chans pou yo te jwe nan Euro a k sot pase a la. Pou si ekip la chanpyon pou tout moun ka te patisipe. Menm si se yon minit nèg la te jwe, bon, ou te rantre sou teren an kanmenm. Paske plizyè fwa, anpil, yo pa bay gadyen, dezyèm, twazyèm gadyen respè si w pa rantre pou jwe. Paske ou jis la. Lè w gade Dida ki se youn nan pi gwo gadyen Brezil nou konnen, Dida chanpyon du mond 2002, men Dida pa monte sou teren an pou yon minit. Ou konprann? Lè l resi jwe a, ekip la pa menm pa chanpyon. Ke di, se, wi, an 2006, se sa ki vin rive, ke di, gen, jan w di an, gen nèg ki fè yon gwo karyè, but se sou plan kolektif avèk sa ekip li pran, men endividyèlman, li pa reyisi anyen. Li pa t pote anyen pou ekip la. Li pa t janm yon plis. Ou te, ou jis la. Ou konprann? E se sa k fè wè Pinto te fè lontan sa nan Barcelone, paske Pinto pa t gen anyen l t ap regle. Bon, plizoumwen Pinto li menm, li ka pran ti krezi l te konn jwe Koup di Rwa. Wi, anpil, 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 anpil. Ke di, gen anpil bagay, fò nèg yo bay li. Men m prale sou menm liy avè w, m kwè ke si mwen prale, m ap mete karyè Benzema an premye. Mwen menm rezon fè m ap chwazi san ezite karyè Luis Suarez sou Neymar, se paske, èske n kapab di Suarez pa t gen yon karyè ki te pwomèt, wi karyè Suarez te pwomèt, men m kwè ke petèt ke si Suarez te yon lòt pi, te sòti nan yon pi gwo peyi, yo te ka fè plis bri pou li tou, men Neymar te gen twòp bri ki fèt pou Neymar pou se konsa karyè Neymar pase. E petèt ke si Suarez pa t gen tout pwoblèm rasis li yo lè l te an Angletè, mòde moun, tout bagay sa yo, m kwè ke li t ap gen yon karyè ki te, m pa di li t ap balon dò, men li t ap fè podyòm, li t ap gen, li t ap, yo t ap onore l plis ke jan yo ba l respè l kounye a, plis, li t ap gen plis onè, plis respè ke sa l genyen kounye a. M kwè ke m ap mete karyè l devan epi m ap mete Neymar aprè, paske si w ap gade, si n ale sou plan kolektif, avèk klèb ou seleksyon, se prèske menm bagay yo akonpli. Wi, paske Suarez gon yon Copa America. Neymar pa gen anyen, se sèlman yon Olympic. Neymar pa gen anyen, li pa pran Copa America Brezil. Lè Brezil pran l lan, li te. Li gen Coupe des Confédérations. Wi. Bon, m pa sonje si li pa pran Copa America tou. Non, li te blese lè Brezil pran l lan. Oh, ok, ok. Li te blese ane Brezil pran l lan, epi lè l tounen an. Li gen Coupe des Confédérations. Yeah, 2019 Neymar te blese, 2021 li la, Di Maria pran l sou li. Ki di apre sa li gen Olympic avèk yon Coupe des Confédérations, ki di an tèm de seleksyon misye akonpli prèske menm bagay. Men yon Coupe des Confédérations ki pi kout ke Copa America, but m konnen gen moun ki pral di li gen plis valè ke Copa America, but m kwè menm bagay yo ye, yo pa vrèman reprezante grand choz. E fò n pa bliye tou, Luis Suarez, si l pa blese, pral jwe katriyèm Koup du Mond li an novanm, si Dye ve la. Ansanm avèk Cavani. Ansanm avèk Cavani. Messi a Ronaldo pral jwe senkyèm koup du mond yo mesye sa son yon lonjevite ke ki vrèman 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 vle di anpil bagay nan mond foutbòl la. E pa bliye Suarez gen 5 an anplis anplis Neymar egzakteman so laj la tou aspè laj la konte di m kwè ke karyè Suarez dezyèm pou mwen menm epi karyè Neymar vini vini an twazyèm se opinyon pa m se chwa pa m so. Bon, m konnen gen fanatik Neymar ki pral plenyen, but se pa fòt mwen. Neymar kòmanse nan gwo ekip, li kòmanse nan Santos, li te gentan a 14 an, Real Madrid te gentan nan plan l. Yeah. Men Suarez, kote pou Suarez rive a, Suarez travay anpil men. Anpil. Suarez pa rès la, lakay li nan ti ekip. Li soti nan Nasyonal. L al nan ti ekip. Al nan Ajax, apre. Non, non, l al nan yon lòt ekip ki rele Groningen. Groningen an Oland, epi apre sa l al nan Ajax. Apre sa l al nan Liverpool. Lè l ap kite Liverpool ankò, l ap vin nan Barcelone, te gen pwoblèm bagay mòde, lè sot mòde Chiellini nan mondyal la, ki di tout sa yo te jwe kont misye, misye pa janm gen anyen ki an favè l, but se fòt pa l tou anpil fwa, fò nou di sa. Yeah, Barcelone sove karyè l, misye di sa tou, Barcelone sove karyè l. So, nou konkli ke Benzema, Benzema kale nèg sa yo. Pandan nou di Barcelone sove karyè misye, m panse Klopp t ap sove karyè misye tou wi. Ki ane Klopp? Klopp antre nan ekip la nan mitan sezon 2015, 2016 lan. Klopp gen Si Suarez te rete nan Liverpool, m panse Klopp t ap sove karyè misye. Non men èske misye, èske yo pa t ap met misye deyò avan Klopp vini? Bon, se sa. Men kounya la tou, èske M pa kwè l t ap ranpòte tout tit sa yo li ranpòte avèk Barcelone nan. Paske nan Barcelone li te pi byen antoure. Donk nan Liverpool li pa t ap byen antoure konsa paske sa ap mande tan. Donk se sa. Donk pou Klopp sove misye sa t ap pran l yon bon ti tan. Apre sa tou, si l te la tou, li te gen dwa youn ant Salah oubyen Mané, youn nan nèg sa ta oblije fè yon ti ralanti. Kanmenm. Ta pral gen lòt moun ki antoure misye kanmenm. Men, M kwè tou, petèt gen lòt acha k pa t ap fèt. Firmino te gen dwa pa nan ekip la. Bon, yo t ap jwe, yo t ap jwenn yon jan kanmenm, but m kwè ke, m kwè ke chwa Barcelone nan e te yon bon chwa pou misye. So, pandan nou soti nan Suarez, Benzema, kòm avansant moman an, bon, pa moman, Suarez pa moman an non, but kòm avansant, nou pral tonbe nan yon lòt avansant ki se Lewandowski, jwè k p ap janm pran balon dò ankò. Misye ki di vle pa vle li menm fòl kite Bayern, misye di li pa kontan, li pa li pa gen anyen kap fèl tounen nan Bayern ane pwochèn si Dye ve. Daprè ou menm ki pi bon destinasyon pou misye ki si w tap si w te ajan misye oubyen si w te yon moun ki tap bay misye konsèy, si w te pwòch misye, kisa w tap di misye, ki kote w tap di misye pou l ale byen ke gen yon Barcelone, Barcelone ke misye gen nè vle al nan Barcelone men pwoblèm lajan ka fè sa pa fèt nan de United ka sou dosye a. Repons kesyon w lan pa lòt non. Lewandowski gentan fè chwa l. Donk, mwen menm m pa ka di ki pi bon opsyon k ap bon pou li paske Lewandowski gentan fè chwa l. Chwa l se Barcelone. Chwa l pa lòt ekip ke Barcelone. Men ou pa gon ekip ke w ann pase kou a sou chwa misye a, ou pa gon ekip ke w gade w di kèt, misye ta fè ekip sa byen, misye ta bon anndan ekip sa. M pa wè yon ekip kòmsi Lewandowski pa t ap fè byen non. Ou di yon bèl bagay la. M pa wè yon ekip li pa t ap fè byen paske mete misye nan Paris kounya la paske Paris sou dosye an tou pandan n ap di Barcelone gen pwoblèm lajan Paris sou dosye an mete misye nan Paris ou jwe swa ou fè yon chwa ou pa jwe avèk Neymar oubyen ou pa jwe ak Mbappé youn nan yo m pa bezwen konnen. E w pa di Messi? Non, Messi pa ka pa jwe li menm. Messi pa ka pa jwe. Ou mete Messi yon bò, Lewandowski an pwent. Epi youn ladan yo, Neymar oubyen Mbappé, k ap bay misye balon. Mbappé. L ap fè anpil gòl. Mbappé p ap bay boul. Non, non. Mwen bezwen balon dò. Non, mesye, ann pa wè l konsa. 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 Misye se yon jwè ki gen anpil plasman. Pa bliye, pa bliye ke kòmsi se pa yon jwè kòmsi ki fè anpil pas. Li menm e atakan li ye. E gòl li vin bay moun. W ap pale Lewandowski? Egzakteman. Wi, misye pa bay pas non. Atakan li ye. Li gen bon plasman e gòl li vin bay moun. Donk, li t ap byen sèt si l jwenn nèg sa yo k ap pouse l pas, Men, malerezman, l ap bay anpil gòl pou ekip la. Men pou l pa rès misye. Misye nèg prepare l, li gen Lig 1, men m pa konn si l ap pran lòt bagay ankò. Nou t ap jwenn yon bèl triyo menm jan a triyo nou te genyen nan MSN nan. Wi, li t ap bon. Yo di Suarez ka al nan Paris Saint-Germain tou. Epi, ou wè kòman e bagay la tou. PSG twò swaf menm. Depi yon moun sou mache a PSG. Exactement. Ebyen, paske yo gen lajan, se sa. Paske yo pa lajan tou. Se pou di tou, yo p ap fè ekip foutbòl. Non, nou tout konn sa. Ebyen, se. Pandan n ap di sa, m wè Newcastle pa cho non. Non, Newcastle pa cho menm non. Non, yo gen ekip la. Yo gen ekip. Se de twa timoun deyò. Wi. Fò bati. Se sa k foutbòl la kounya. Ou wè Real Madrid ap bati kounya, Real Madrid pa al fè foli dèyè moun ki gentan, ki gentan, yeah, fò bati, se sa l ye. Lè w gade w wè, w ap peye 100 milyon pou yon nèg. Li pa ka fè anyen pou ou, men gwosè jarèt li. Gen nèg pou gwo jarèt yo t achte misye nan City. Ou pa ka fè anyen. Prefere w t achte Traoré monchè, se nèg a jarèt ou bezwen achte Traoré. Antouka, m kwè pi bon destinasyon pou misye a, Paris Saint-Germain an se yon bèl destinasyon, men mwen, m pa vle anyen al nan Paris pou summer a la. Kik se antrenè Zidane, Kik se Mourinho y ap pale de li a, m pa vle okenn jwè al lòt bò. Gen Christophe Galtier tou y ap pale de li. M poko konnen si misye nan tout nivo sa, l fè yon bèl travay avèk Lille, misye te chanpyon. Direktè spòtif sa, li travay avèk misye deja, donk nan Lille. E sa k fè li ta renmen genyen misye. M pa gen pwoblèm ak misye, but nèg ki konfime deja yo, m pa bezwen, pase, ou wè 3 zan sa, Fò Mbappé regrèt li poul fè kochma pou tout rès vil. 3 zan sa l siyen an. Sa poul pa pran anyen. Poul pa pran anyen pandan 3 zan sa. M pa gen pwoblèm, e pa fanatik Real mwen ye se jan misye fè bagay la k banm pwoblèm. Twofe, misye gade, bagay la, e ba misye 2 chwa. Twofe a kòb oubyen plis kòb san twofe. Non men, mwen m ap di sa tou pandan wikenn nan. Mbappé bay tèt li 3 zan nan Paris. E 3 zan sa, li pap pran Lig dè Chanpyon, Mbappé pap pran balon dò tou. Anpil moun ap di Mbappé gen balon dò nan men l, li gen pou l pran balon dò aprè tout. Bon, Messi a Ronaldo sanse fini a ba, nou sanse fini a bagay sa. Mbappé pou l pran balon dò la, se Lig dè Chanpyon pou ba l balon dò, pa gen k ka bay Mbappé balon dò ankò, paske Ou pral fè gòl an Frans, tout moun pa bay chanpyona a respè deja. So, ou mèt fè 40 gòl an Frans. Benzema fè 20 gòl an Espay. Haaland ki son konkiran, ki ka konkiran misye nan tan k ap vini yo, Haaland mèt fè 15 gòl an Angletè, l ap gen valè ke 40 gòl ou a. Men fò l fini meyè bitè. Kiyès? Kote yo ye an. Wi, a 15, si, ann pran egzanp, bon, sa pa ka fèt an Angletè ankò, but si Haaland fini meyè bitè a 15 gòl, Li mèt fè 5 gòl nan Lig dè Chanpyon an. Li pran l. Li gen chans pou l balon dò ke Mbappé k fè 40 gòl an Frans lan wi. Fò l chanpyon tou. E sa m di w, ah, si yo di City, si se chanpyona City l ye wi. Pa gen ekip aprè City ankò an Angletè. Bon, m oblije di l. Bon, se yon coach lokal kounye a la, fò coach lokal la ka travèse an Ewòp. Ke di, menm piti a la k fenk vin nan Liverpool la, gen chans pou l balon dò avan Mbappé. Diaz. Non, Nunez tou. Tout nèg sa yo. Wap kraze bagay la. E pa kraze. Li difisil pou Mbappé, si l pa pran Lig dè Chanpyon. E valè lig la, e valè, e valè lig la. Yeah, si l pa ka pran Lig dè Chanpyon an, li pa ka delivre, yo pa ka ba l balon dò a. Paske chak ane, chak ane, yo, for the last 10 years. Men sak bèl la tou, pa bliye, Mbappé son fransè. France Football kap bay Oh, e konsa yo bay yo? E sa m ta pral di la tou. Se vote yap vote. Oh, e konsa? Epi, epi pa ba li. E sa m ta pral di la tou. E France Football kap bay ballon d'or a mesye. Pa bliye. Ki dènye fwa, ki dènye fwa fransè? Ki dènye fwa fransè? Pa bliye tou mesye. Zidane. Men pa gon fransè vrèman ki Bon, ki fè sa. France Football ap bay yo lontan Thierry pa genyen. Exactement, Thierry. E l pi fò ke Mbappé. Non, Thierry Henry pa nan top nivo sa mesye. Li te pi fò ke Mbappé. Non, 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 non. Nivo Thierry a se ane nan Arsenal. Nan Arsenal. Nan Arsenal. Men nan Barcelone, nou pa t jwenn Thierry Henry sa. Nan Arsenal, nan Barcelone nou pa t jwenn Thierry Henry sa. Wi, l fè podium. Misye fè podium nan ane sa. So w vle di m ke Mbappé pa regle anyen nan Lig dè Chanpyon, yo pral, li pral, yo pral. M pa di sa non, men jan w ap di l la kòmsi li pa ka pran l lan, e pa. Li pa kapab. Ann gade yon bagay, ann gade yon bagay. Si Neymar pran tout chanpyona lakay li yo, li fini meyè bitè, li rive nan demi final Champions League, l ap pran balon dò. Neymar? Mbappé, l ap pran balon dò. Demi final? Wi. Ki lòt jwè ki fò nan mond lan ki p ap regle anyen? Fò w di m sa tou wi. Yo gen dwa pa regle anyen. Ki jwè k p ap regle anyen paske w ap gon nèg k ap fè yon bèl sezon kanmenm k ap ka tèt pou tèt ansanm avè l. Wi, Ki moun ki pa pran Lig dè Chanpyon an tou? Ki moun? Ebyen e tout, Benzema, e tout sa yo. Meyè jwè di mond. E tout sa yo. Meyè jwè di mond nan moman rele Benzema. E si Lewandowski, si Lewandowski siyen pou l ta pral nan Paris, epi w konnen tou ke si misye te fè 40 gòl pou ane a, l ap fè, l ap fè, l ap fè 15, l ap fè 20. E sa gen dwa rive li fè plis. Se sa k fè m bezwen Lewandowski vin nan Barcelone. Sa gen dwa rive li fè plis. Ou pa kwè Lewandowski ki se yon nèg basically ki tipikman like European scorer, se nèg ba l boul li trap li lage l nenpòt kote l vle nan gòl la. Wi, m konnen, men gon epòk MSN nan t ap fè anpil gòl ansanm. BBC a t ap fè anpil gòl ansanm. E BBC a e lè w konbine gòl yo. Benzema e 10 gòl li te konn ap fè pa ane, Bale e 10 gòl li te konn ap fè. Non, te gen yon sezon nèg yo fè anpil gòl. Wi, gon sezon. Men anpil fwa se konbine, e lè yo konbine yo. Se menm jan, nou pral nan baskèt. Jou swa lè Kobe fè 81 pwen an, èske w konnen Kobe ak Carmelo Bro avèk Smooch pa fè konbine pou 82 pwen? Kobe met 81, misye met 1 pwen. Gen di, lè w konbine yo, tout bagay gran. So, pi bon destinasyon pou mwen menm se ant Barcelone oubyen Paris. M pa kwè United la, United la ap yon bon, ap yon bon destinasyon pou misye. Li pa t ap yon move desizyon pou li non. Men fò yo fè yon jan Ronaldo, paske Ronaldo jwe devan, ki di. Non, se sèlman sa, kòmsi Champions League li pa ta prale, men n ap pale de chwa pou Lewandowski, li pa t ap yon move chwa pou li. Wi, men paske li ka enpoze l nan nenpòt ki ekip li ye. Ki kote w pral met Ronaldo jwe? Y ap chache yon fason pou yo fè nèg sa yo jwe ansanm. Y ap jwe a 2 atakan. Wi, yo t ap jwe a 2 atakan. Ok, pandan nou an Angletè, n ap tou ret an Angletè nèt. Charles, bon mesye nou tout ki la, ki nan studio a la, ki bon pri Mané menm? Valè market Mané se 94 milyon. Ok. E èske se pri ke ou twouve Bayern ap ofri a se yon pri ki jis? Bayern ap fè l an, kòman m te ka di sa? Diplomat? An negosyasyon, Bayern ap jere tèt li. E èske ou pa panse Liverpool ta demande plis kòb? Kounya la se Liverpool ki pou konnen kisa l ap fè li menm. So, se Liverpool ki pou kounya jere sa pou li ka fè plis kòb. Ok. Kounya la, kesyon, men orijinal kesyon se te ki pri Mané, kounya la, kesyon m te vle poze a, m t ap tann kisa w ta pral reponn, se èske w pa santi ke gon derespektan anvè Mané nan negosyasyon transfè sa a? Èske gon derespektan? M pa pral di gon derespektan, paske Mané gon ajan. Se ajan Mané an ki pou jere tout bagay yo. Peu importe, kit ou te afriken, kit ou te ewopeyen, kit ou te nenpòt sa w te ye an, ou gon ajan. E ajan ki reprezante w. Bon, gad frè Dembélé a. Non, men mwen di w, e menm jan tou bon, gade, nou pa pale politik bò isi a, menm jan avèk Ayiti tou. Si Ayiti gon bagay nan men l, avèk, ann di, Lafrans gon bagay nan men l, lè Etazini bezwen l, y ap bay Ayiti, y ap ofri Ayiti 10 dola epi yo ofri Lafrans 10 milyon dola. Ou pa dakò? So ajan fè yon bagay ladan, yo pa. Pase, ofri 23 mil dola oubyen 25 mil dola pou, I mean 30 mil dola pou, 30 milyon dola pou. Kiyès k ap dirije Ayiti? Kiyès k ap dirije Ayiti? Izo? Izo? Pa gen moun k ap dirije Ayiti, ou tande? Pa gen moun k ap dirije Ayiti. M reponn ou wi. Pa gen moun k ap dirije Ayiti. Donk, la sa deja, chwa sa gentan pa ladan. Pa gen moun k ap dirije Ayiti. Chinwa yo k ap dirije Ayiti. Mané li menm, li gon reprezantan. Li gen ajan l. Èske reprezantan an bon do? Si l la toujou, paske l bon. Pa bliye ki bò Mané soti. Mané soti nan Salzburg. Apre sa, l al nan Southampton. Apre sa, l vin nan Liverpool. Men Southampton se sant fòmasyon Liverpool wi. Li poko gen jwè nan moman. Van Dijk e la l soti. Peu importe. Bon, anvan Mané te nan Salzburg, m pa sonje non ekip li te ye an Frans lan, swa Metz, yon ekip konsa. Metz. Metz. Yeah. Donk, si n ap gade tout pakou sa yo, se gras a ajan l lan. Se paske ajan l lan ka reprezante l ki fè li la toujou. Donk, m pa fin sonje si se menm ajan. Misye gon ajan ki rele Bjorn Bezemer. M gen yon kesyon kounye a. Èske w panse tou se paske Mané gen 1 an rete sou kontra l ki fè ke Liverpool pa vle mande twòp kòb e Bayern pa fè yon pi gwo òf tou? Tout aspè sa yo ladan. Paske fò n pa bliye, si Mané, kontra Mané te fini, li ta prale lib. Li t ap gen chwa l pou l ale lib. Kounye a la, li rete 1 an de kontra. Se li menm ki vle ale. Donk, e pa klèb la ki te vle voye w ale, se ou menm ki vle ale. Klèb la li menm fò l fè yon ti kòb avè w. Men pri y ap ofri a. M kwè pri a. Pri y ap ofri an, m pa kont yo, paske se negosyasyon li ye, mesye. Non, m dakò, m dakò. Men kounye a, ki lòt jwè ki nan nivo Mané k ap jwe foutbòl sa, nou panse yo t ap ofri ti kal kòb sa vre? Pa gen. E paske Mané di konsa ap itilize l. Yo wè Mané ap mache nan lari avèk telefòn li kraze. Y ap ofri plis. Y ap ofri plis. Ki di, m kwè ke Nou tande sa nou di tou wi, Salah yo t ap ofri l plis. Kisa Salah ye? Afrik, Ejipsyen. Afriken. Non, Ejipsyen, men kisa l ye? Afriken. Ah, mizilman. Peu importe. Afriken. Ejipsyen pa panse yo nwa. Afriken, but moun sa yo ki soti nan North Africa, yo wè yon lòt jan. Yon lòt jan, egzakteman. Yo wè yon lòt jan. So, Men yo menm yo pran tèt yo pou, men yo menm yo, pou, Lè w gade transfer market, transfermarket like .com, yo di ke Sadio Mané vo 88 milyon dola. Right? Yo di ke Salah vo 110 milyon dola. Wi, Salah vo plis. Yeah, Salah vo M kwè ke le fè ke Salah toujou anlè a nan podium Ballon d'Or, li toujou meyè jwè Liverpool. Fason l ap jwe an, e sa, tout sa yo. Men m kwè ke mwen menm pri sa pa pri Sadio Mané, m kwè ke Petèt ke misye son nèg, mwen menm ankò se di sa vandredi a nan Tizè Show, misye son nèg ki trè enb, anyen pa di l anyen, se ale l bezwen ale, li prale. Wi, se ale l bezwen ale, paske pa bliye li di sa tou, pèp Senegal lan mande l pou l kite Liverpool, donk l ap fè chwa. Oh, pèp la mande l poukisa? Li pa di poukisa? Li pa di poukisa, men li di sa pèp la mande, li di sa pèp la mande l lan e li l ap fè. M t ap bay 10 dola pou li. Li di sa pèp la mande l lan e li l ap fè. So, l ap kite Liverpool. Kòm m toujou santi ke gen yon ti friksyon ant misye avèk Salah, petèt gen dwa se sa, se sa, se sa. Salah te pale sou koze sa. Salah di konsa li pa gen anyen, relasyon ant li menm avèk Mané an, li pa gen anyen avèk misye. E Salah k ap jwenn glwa yo. Misye te bay Salah yon pakèt big up, kote l ap di Salah ap mete ekip la la. Yo ka fè l di l, nou konn bagay yo deja. Yo fè l di l, men sa pou di. Bon, se sa nou wè. Antouka, dènye pwen nou pral touche Charles, jis avan nou pran poz epi nou pral antre nan NBA. E 11 tip, 11 tip Premier League la soti. Èske ou twouve 11 lan ok oubyen èske gon chanjman ou ta fè nan 11 lan? Mwen menm, lè m ap gade 11 tip lan, bon, gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk Cristiano. M p ap di m pa gen pwoblèm avèk Cristiano an non. Men, Mané tou, ki kòmsi, se Liverpool ki t ap byen jwe lè n ap gade. Yeah. Pa kont, Cristiano li menm, ekip li an pa t ap byen jwe. Men menm jan Mané vin reveye l nan fen sezon an, se konsa tou Cristiano, nan fen sezon an, l ap monte, l ap monte. Ou wè sa m vle di w la? L ap monte nan fen sezon an tou. E sa vin pèmèt Cristiano fè plis gòl ke Mané. Mané pa fè anpil pas gòl. Cristiano non pli. Cristiano non pli. Cristiano ki fè plis gòl ke Mané. 2 gòl. Men, m p ap janm ka genyen kòm meyè bitè on chanpyona pou m pa mete l nan 11 lan. Nan 11 lan. Sa pa fèt nan okenn lòt chanpyona. Nan okenn lòt chanpyona. Pou ko meyè bitè chanpyona pa nan chanpyona, pa nan 11 tip lan. Son pa gen dwa pa nan, nenpòt jan li ye, li pa gen dwa pa nan ekip la. Paske si se Salah ki fini a Salah ki fini a menm kantite gòl lan. Si se Salah ki fini nan plas Tottenham, Liverpool ki fini nan plas Tottenham, y ap mete Salah nan 11 lan. Men, kounye a la, ou sot di. Men, m ap pran Son sou Cristiano. Ok. Paske m pa ka pa mete Son nan ekip lan. Se sa m ta pral di w. Ou sot di ke Ronaldo fè 18 gòl, se vre pou sezon an, men 18 gòl ki m pa pral di ki pa itil vrèman, m pa vle sound tankou yon ignoran oubyen yon hater, men konpare 18 gòl Ronaldo avèk gòl rès nèg yo, lòt nèg yo m ta kapab di pa yo a peze pi lou paske yo fini nan 4 premye yo, yo, Wi, se avantaj sa yo ki vin jwe sou nèg yo. Se sa k fè m di m ap pran Son sou Ronaldo. M kwè e Son m t ap, e se sèlman Ronaldo m t ap retire nan 11 Premier Se League sa k fè m di m ap pran Son sou Aprè sa, se yon bèl 11 li ye. Paske ou pa ka pa mete Son. Son se ko meyè bitè chanpyona. Lè m di ko-meyè bitè, li fini a menm kantite gòl avèk Salah, ki se 23 23. Donk kòman fè l pa nan, li pa nan 11 lan? Poukisa? Repitasyon. Eben, se sa k rive lè moun k ap vote yo se fanatik, yo pa konn sa, yo pa konn sa y ap fè a, se pou fanatik misye la. Anpil respè tou. Salah's been doing it for a little bit. Non, Salah pa ka pa nan Salah pa ka pa la. 11 lan. Yeah, I'm sorry, non, non. Salah fenk sot eli meyè jwè Premier League la. Se Ronaldo k gate bagay la, e paske se Ronaldo wi pou nou. Wi, non, nou tout konn sa, nou tout konn poukisa Ronaldo ladan. Nou tout konn poukisa wi. Ann retire Ronaldo nan Manchester United. Ann di se Cavani ki fè 18 gòl sa yo pou ane. Ou panse n ap met Cavani la Sonson? Ebyen e sa nou di la e pou non. Ebyen e sa nou di ki non Cavani genyen? Non Cavani pa peze lou sou balans lan. Men m pa gen pwoblèm ak gadyen men èske ou panse kòmsi an tèm gadyen kòmsi m kwè ke tou lè 2 nèg yo te fè yon sezon prèske ekivalan. Ederson li pa Yeah, yo te fè yon sezon ekivalan, yo kenbe filè yo vyèj pandan menm kantite match. Yo, nèg yo fini aprè se yon pwen ki separe nèg yo. Yo di se yon sezon ki te idantik pou nèg yo, ki di pa gen twòp bagay. E se yon ekip ki fèt avèk, se yon ekip 11 ki fèt avèk 4 ekip. Liverpool, City, United epi grenn Chelsea. Rudiger. Rudiger. Yo di menm si w te retire Ronaldo, met Son, li t ap tou fèt avèk 4 ekip. Èske sa pa vle di ke chanpyona a merite repanse, rès ekip yo sipoze leve kò yo? Acha pou yo fè. E pandan n ap di sa tou mesye, m ap raple nou ke pandan 30 dènye ane yo, poko gon coach anglè ki chanpyon nan Premier League la. Pandansetan coach italyen pran l 4 fwa deja, Ancelotti pran l, Mancini pran l, nèg ki te chanpyon avèk Leicester a, Ranieri. Ranieri. Epi Conte pran l. Non, italyen, m ap pale coach, 4 coach italyen gentan pran l, pa, Non, ou t ap pale de yon coach anglè ki poko pran l. Ki poko pran l. Yeah. Yeah, pa gen, si n ap pale nan etranje, yeah, si n ap pale nan etranje, Mourinho, Guardiola, Ferguson, Klopp, pa gen, yo di, pa gen coach anglè. Angletè gen anpil pwoblèm. Men kounya la tou, coach anglè yo ki, yo pa janm ekip y ap, yo pa janm coach gwo ekip yo. Se sa, ki ekip yo pran? Pa janm gen coach anglè nan tèt gwo ekip yo tou. E sa k pase tou. Menm jwè anglè ou prèske pa wè nan ekip yo ankò tou. Bon, gwo ekip prèske ekip Pòtigal li ye. Non, Non, sa e ekip Pòtigal menm, Wolverhampton. Ekip. Sa e Pòtigè sèlman k ladan. Se achte Pòtigè, voye Pòtigè ale, pran Pòtigè. Wi, yo voye gadyen an. Mourinho pran gadyen an al nan Roma avè l, nèg yo achte yon gadyen Pòtigè. Barcelone te gon ti piti nan men l, Trincao, y al pran l nan men l. Wi, Semedo, tout nèg sa yo. João Moutinho e la li ye kounya. Wi, Neves, tout nèg sa yo. Se yon ekip Pòtigal li ye. Mwen, dènye fwa m wè ekip sa, m panse Benfica k ap jwe. Genlè yo pral transfere l. Nan ki Benfica? Antouka, so nou pral pran yon poz e lè nou tounen nou pral pale de NBA final lan ki ap byen frape la. Moun Boston yo ranje kò nou, n ap pran kou toujou, 4 a 2 ba yo ap fini. So, nou pral pale de NBA avèk Marcos talè la, Charles, so kisa w ap di moun yo avan w ale? Ebyen, m ap di moun yo, menm jan nou menm nou fè devwa nou, nou toujou fè yon jan pou n kenbe moun yo enfòme, yo menm tou fè devwa yo, ki se abòne, like, kòmante, epi rete konekte avè nou. Yeah, so n ap pran yon poz epi n ap tounen. Nou menm ki fanatik spò, pa gen ni 2 ni 3 pou n fè. Download app JNM Sports 101 nan. E si nou bezwen gad match an dirèk, pa gen lòt opsyon ke JNM Live. Abòne, branche, fè sa pou n fè, men JNM Sports 101, JNM Live li ye, n ap pouse pou pi devan. Bon, nou tounen aprè poz la, jan m te di a, nou pral pale de NBA basketball, final la, ki vrèman cho la. So, m gen avè m Marcos ki la ankò lòt fwa pou nou pale de yon ti basket ansanm avè w. Marcos, kijan w ye? Konnen nou poze men, jan nou toujou ap di l, n ap toujou di moun yo al download aplikasyon yo epi si w rive la, m panse si w poko fè l ou mèt fè l kounye a, abone avèk chanèl la. Epi nou pral bay moun yo bon analiz, bon detay sou tout bagay k ap pase. Bon, lè yon nèg chwazi Boston, m pa kwè ou ka fè bon analiz non. Pa fè sa, granmoun. Pa fè sa. Pa fè sa. Non, nou menm nou pa la, nou pa la pou n chwazi sa k pi fasil la, sa tout moun ap pran. E sa k bon. Sa k devan, sa k klè a. Non, sa e sa k tout bon an. 2004, kiyès ou te chwazi? Hein? M pa t konn basket lè sa monchè. Kiyès tout, ok, kiyès tout moun te chwazi 2004? M pa konnen, m pa t konn tout moun. Lakers. Enben ok. Non men seri sa totalman. Kiyès tout moun te chwazi 2011? 2011? Miami. Ok. Non men seri sa plizoumwen tankou lè w gade Golden State k ap jwe avèk Boston, m p ap di yo 100 pou 100 kòm, m p ap di yo vrèman kòmsi a egalite, men kòmsi konpare avèk Lakers, jan Lakers t ap jwe avèk Detroit 2004 la, Golden State pi close Boston ke Lakers te close Detroit. Li te pi fasil pou te chwazi Lakers vrèman. Paske Lakers t ap domine. Domine, egzakteman. So, si pou nou gentan nan final la, Game 5 se aswè a la m ankò, nou pral antre nan Game 4, yon Game 4 ke ou te mande pou 2 nèg fè 40 pwen, but se yon sèl nèg ki fè l e ki kenbe ekip la. E m te di w sa, ekip la pa gen pwoblèm skore. Se rebon pou ekip la te jere, e yo jere rebon an, yo bat match la. E yon lòt bagay ki fèt nan match la ankò tou, Marcos, se ke, m pa konn si w remake sa, a chak viktwa Boston fè, li bat Golden State pou 12 pwen e plis. E a chak viktwa Boston fè, yo kenbe, chak viktwa Golden State fè, li kenbe Boston anba 100 pwen. Yeah. Ki di, menm lè ke defans Golden State lan pa sa li a, men yo gon efè ke yo fè sou Boston kanmenm a chak fwa ke y ap bat Boston lè yo jwenn chans pou gen kontwòl match yo. Men èske w panse ke jan Curry ap jwe a, jan Golden State ap jwe a, yo kapab bat yon lòt 2 match ankò pou yo ta pran seri a nan men Boston? Wi, m panse l posib. Li posib. Depi Curry kontinye ap jwe baskèt, mwen m te di sa, m panse, ou menm ou di ou pa panse Golden State gen pwoblèm scoring, m panse yo te gen pwoblèm scoring. E pandan yo bat match la, al gade score a, score sheet la, w ap wè pi fò nèg yo, sa skore 10, plis ke 10, anpil nèg nan double digit. So, sa vin fè ke menm si Curry skore 40 pwen, on lòt nèg pa skore menm 30 pwen menm. Menm 2, menm plis ke 2. Yeah, pwen yo pataje ant tout nèg yo. So, m panse sa te bon. Lòt bagay ki pase nan match la tou, se Draymond Green ke Steve Kerr te chwazi mete sou ban, pandan ke tout moun te panse Steve Kerr te ka mete l nan line-up la. E nan moman bon Draymond Green nan w t ap bezwen sou tèren an. E m dakò avèk Steve Kerr, e li bay rezilta, ekip la bat. Men, yon lòt bagay tou, Boston fè kenpòt 4 minit ap choute 3 pwen, yo pa menm ka skore. Gon kote match la te 107, m pa ka sonje ki skò l te kole nan yon skò la kote ke Boston monte, Boston monte, Boston monte. E m panse, jan w sot di l talè a, a chak fwa Golden State bat, li kenbe Boston under 100, but e kòmsi m santi Boston manke yon moun ki konprann tempo jwèt la. A chak fwa nèg yo nan yon cho, yo kouri. Kòmsi lè Tatum jwenn boul la, Tatum just kouri, l al pran yon bad shot. Si Jaylen Brown jwenn li, li fè menm bagay la. Marcus Smart ki point guard ki ta sipoze jeneral ekip la, ou wè sa poko nan misye. M pa konnen, kòm li jèn toujou, nan ane k ap vini yo si l ap gen sa, e l ap itil Boston anpil paske m santi Boston bezwen sa, yon jeneral ki konprann tempo jwèt la, ki vini pou l fè tout moun poze, epi pou yo jwe. Marcus Smart pa yon point guard. Kòm gen 5 pozisyon, li start. Yeah, yeah. E li menm ki monte a boul la, nou rele l point guard. Pou wotè a, men ekip la pa gon point guard vrèman. Yeah. Lè w gade, si Marcus Smart te point guard konsa, poukisa nèg yo al dèyè Kyrie Irving? Yeah, yeah. Kemba Walker, etc. Enben, se pwoblèm ekip lan sa. Ekip la pa gen point guard. So, dèske l pa gen point guard la, lè w rive nan moman sa, ou ta dwe jwenn yon moun kòmsi k ap kreye jwèt plis ke just kreye shot. De mesye sa yo, Brown avèk Tatum, l ap difisil pou yon point guard vini pou enpoze yon nèg ki. Non, ou pa oblije enpoze non. Men, si w gen yon point guard, si w gen yon point guard ki just vini pou jere ekip la tankou yon jeneral. Non, lè m di w enpoze a, e pa enpoze nan sans tankou ou gon Chris Paul, ou gon Rondo, but ou bezwen Rondo, but nan ki sans kòmsi yon moun ki ka, se li k ap fè desizyon pou ekip la. Kòmsi lè nou rive n ap mennen pou 5 pwen, ok, nou pral jere l la, olye ke nou choute pandan ke gen 14 segonn ki rete nan kaka, n ap choute lè rete 7, 8 segonn, 8, 5 segonn pou n ka jere lè a. Epi yon moun ki pou, jan w di an, ki pou kalme tempo a, ki pa eseye jwe jwèt Golden State ap jwe a. Paske depi w jwe jwèt Golden State la, e lè w pral pèdi. E lè w gade, lè w gade, nèg yo gen yon veteran in Horford. Yeah, but. Men boul la pa pase nan men misye sifizaman. Men talè, talè. Mesye, nou gon bagay. Nèg la gen lontan nan lig la, men yon veteran ki sa. Premye fwa misye vin nan final wi. Bon moun li ye. Granmoun, men ki eksperyans. Tout moun yo, tout nèg yo nan menm nivo a la kounya la. Yo youn pa gen eksperyans nan sa y ap fè a la. Konpare a Warriors. Paske yon nèg ou pran 141 match avan w resi fè yon final. Yeah, that's true. That's true. Menm si, li pa konte pou anyen. Menm si misye te fè yon ti siksè avèk Atlanta. Atlanta. Right? E 4-0 li konn pran nan men LeBron. Yeah, men misye pa gen eksperyans sa la. Yeah, li pa gen Premye fwa l rive nan final. Tout ekip la, tout ekip Boston, ni coach, coach la se premye ane l. Ke di, m kwè eksperyans sa fèt la ta konte pou premye round yo, men lè w rive la, li bezwen yon moun ki abitye avèk moman sa pou l konnen, bon mesye, men kijan pou nou ye. Men youn nan bagay ke mwen remake, se espesyalman nan Marcus Smart mwen remake l e mwen renmen sa nan misye, se ke Nèg yo bat, nèg yo te bat premye game nan. Yeah, nèg yo bat premye game nan. Ou wè lòt nèg yo ap selebre, misye rete, li poze. Yeah, li poze, l ap gade. Dezyèm game nan kanmenm, nèg yo di, paske se yon long seri li ye, ke di ou poko fini, ou pa ka selebre yon viktwa. Yeah, Mwen kwè Kobe te fè sa, Kobe te fè sa nan yon poz. Kobe t ap mennen 2-0, epi li di djòb li poko fini. E vrèman vre, djòb la potko fini. Phoenix te tounen egalize, epi menm lè Phoenix ta pral pran anpil baton apre sa. Men m panse Marcus Smart se Draymond Green ekip sa, nan sans pa l. Kòmsi, si w ap chèche yon nèg ki jwe avèk emosyon e ki pa pè pale tou, paske pa bliye, lè ekip la t ap mal jwe nan kòmansman sezon an, Marcus Smart te parèt nan mikwo tout jounalis, li te di, Vwa misye pa men pwoblèm ekip la gen. Li te di, Jayson Tatum, Jaylen Brown, nèg sa yo ap jwe pèsonèl twòp, ou konprann, epi aprè sa ekip la chanje. So m panse nan ekip sa misye jwe wòl la, e misye jwe wòl la byen. Men ekip la bezwen point guard. Ekip la bezwen point guard. Lè Kemba nèg sa te la, he would play what, two, right? E de li te konn jwe. Yeah, te konn ap fè Tatum jwe power forward la. Men pwoblèm nan se Tatum avèk Brown ki bezwen boul la all the time pou yo fè sa ke yo gen pou yo fè pou ekip la. Men evantyèlman m kwè ke y ap sipoze jwenn yon jan pou yo fè l mache, li gen pou l mache, m poko konnen ki jan l pral mache, men li gen pou l mache. Sa pwouve ke gen yon bagay ki ka fèt pou yo rive pi lwen, si yo rive la. Non, yo rive la, m p ap retire kredi sou yo, men ou jwe kont Brooklyn Nets, Non, m p ap dakò. Ki pa t bon pou ane a. M p ap dakò. Ou jwe kont Milwaukee, ou jwe kont Milwaukee ki te san Middleton. Non, non, m p ap pran nan men w baz. Aprè sa, kiyès yo bat nan final? Ou jwe kont Miami ki Basically pat gon scorer nan Miami ke Butler. Baz, m pap dakò, m pap pran wout sa. M pa dakò wout sa menm. Bon, sa se ou menm, m pa mande w pran wout la avè m, mwen m gen wout pa mwen, Non, wout sa pa bon menm. Wout sa kraze, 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 baz, plen tou. M pa Ayiti, anyway. Wout sa plen tou. Sa se yon wout raje. Eksplike m, eksplike m. Ok, nèg yo ba w ekip Brooklyn, ki te swadizan favori malgre sezon an. Favori, men kiyès yo genyen? Ah, men Ok, se menm, ok, menm moun ki ba Brooklyn favori ok, ok, ok. Lè match-up, lè nou konnen Brooklyn pral jwe fas a Boston, nou te konnen Brooklyn pral pran 4-0? Non, m pa t panse 4-0, but m konnen Brooklyn pa t ka bat. Ok, sa se yonn. N ap kanpe la. Ann al nan Milwaukee. Nou panse yo t ap fè Milwaukee sa? Kiyès? Non, Boston. mwen te di ke seri a pral difisil pa rapò avèk Middleton ki pat la. Ok. E èske se pa difisil? Next, next. Li difisil, li difisil pou tou lè de. Men yo pase sou, yo, li te fasil nan Brooklyn, m pap di li te fasil nan Milwaukee, men pa gen moun ki te panse konsa l t ap ye tou. Malgre Middleton pat la, gen anpil moun ki te bay Milwaukee chans, malgre sa. Non, Milwaukee chanpyon an tit, ou gen Giannis. Ok. Tout moun te. Final ankò. Ap jwe yon bèl seri devan Golden State la. E bon sote Miami an. Hein? E bon sote Miami. Ah, Miami an, mwen, seri Miami an, m pat, mwen menm sa fè m pa rete sou li, se paske mwen menm lè m wè seri a pral rive, m di ah seri a ka difisil wi, men m konnen Boston t ap pase mwen menm. Boston pase. Non men. Gen anpil moun tou ki pat twò panche sou Miami yo te bay Boston. Sa fè m pa twò E Butler k fè Miami pa nan final kounya la. Di chout 3 pwen an. Chout 3 pwen an, pa gen lòt bagay. Pwoblèm Butler a, sa se yon pwoblèm tout NBA a. Ou konprann kòmsi Mwen, nan match Golden State la, se sèl Golden State m ap kite fè sa. Men tout NBA a, m wè LeBron fè l, tout nèg yo fè l nèt. Kòmsi nèg la wide open, e li gen espas devan l pou l fè yon layup, li just kanpe l pran yon 3 pwen. Bon, sa se kilti NBA a kounye a. Butler fè l. Steph Curry fè sa. E Steph Curry chanje tout bagay yo. E gon bagay pou tout moun konprann. E sèl lig chanpyon avè l tou. Son sèl Steph Curry genyen. Se sa m di sou TikTok ke tout moun nèt ap di, oh, misye li menm, misye pa gad basket. Men gon bagay pou moun konprann. Se sèl Golden State ki fè siksè a sistèm sa. Mike D'Antoni te eseye l lan Phoenix, li pa mache. Li pa mache. Li fè l san defans li menm. Lè l fè l nan Houston, sa pa mache ankò yon lòt fwa. Ki di, tout moun ki eseye sistèm sa pa mache. E fò gen bon, fò gen yon Steph Curry, fò gen yon Klay Thompson. Exactement. E it's not just, e pa yon sèl Fò gen yon Draymond Green. Yeah. De pou on fire. Exactly. Fò gen yon Draymond Green tou, ou mèt di l. Fò gen nèg tankou Bogut tou ki toujou ap fè travay sèl la dèyè. Paske ou wè Golden State toujou fè l chak ane. Yo toujou jwenn yon nèg konsa. Imajine w vye Zaza. Pachulia. Pachulia. Ou konprann? Ou konprann? So, fò gen tout pyon sa yo pou ka fè siksè. Men mwen m panse sa Boston fè a, li pa piti. Li pa piti paske a chak fwa yo rive nan yon seri, yo pa fòseman favori. E menm nan final. Yo fini dezyèm monchè. E sèl kont. Men, men, men. Yo ba yo 86 pousan pou yo genyen final la kont 14 pousan. M ta renmen konnen kiyès yo poze kesyon sa yo. M ta renmen konnen si se moun ki mouri deja, ki pa janm gade match, y al poze kesyon sa. Ou pa ka bay, ou pa ka bay Boston 80 konbyen pousan chans pou l chanpyon sou Golden State, man. Like, Èske sa se Golden State pandan 2 zan ki sot pase yo la? So, ki prediksyon pou Game 5 aswè a? Ki jan ou wè Game 5 la? Game 5, m wè 50-50. E m wè Game 5 50-50. M wè tout rès seri a 50-50. Pa gen anyen non bagay la. Men, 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 ki vle di chak ekip yo ka gen chans pou yo genyen. Men jan m wè l kòmsi Golden State, match yo jwe, dènye match yo jwe ki se Game 4 la, si yo aplike menm prensip kote ke yo fè Draymond Green jwe mwens, m panse yo gen yon plis chans. E rebon an trè enpòtan. Rebon an trè trè enpòtan. Yon lòt bagay ankò tou, moun ap, m panse yo bay misye glwa tou wi. Moun ap bay Steph Curry glwa, y ap pale de Draymond Green ki p ap jwe byen, yo pale de Klay Thompson, yo pale de Jordan Poole. Men Golden State gen yon nèg ki konsistan anpil, yon nèg kòmsi k ap jwe yon gwo playoff nan yon sans, k ap jwe yon gwo final tou, Andrew Wiggins. M santi misye jwe wòl li a trè byen. E Andrew Wiggins, akoz de Draymond Green k ap voye, k ap voye flè, e sèl misye kòmsi ki ka reponn avèk fizik Fizikalite Boston ap jwe a, yeah. E ou wè nan dènye match la, misye reponn, misye pran 14 rebon m kwè, 17 pwen. Yo, se yonn nan meyè jwè. Nou pa ka di l te pi bon ke sa Steph Curry fè a, paske lè match la te lak la, se Steph Curry ki te unlock li. Men misye jwe yon gwo gwo match, e pa yon sèl gwo, yon gwo match, se malgre Golden State pèdi, misye ap jwe gwo match. Paske misye toujou reponn, li toujou fè travay li a. E travay li a, se li menm ki ka fè l nan ekip li a konsa. Yeah, m kwè ke misye ap jwe yon gwo match e ki jiska prezan tou, ki limite Tatum a tout dega ke Tatum te ka fè nan seri a. Paske jiska prezan, Tatum poko vrèman eklate nan seri a. Yo poze Tatum kesyon sa nan weekend nan, Tatum di li gen, sa gen pou l rive, but li poko rive, m pa konn kilè. Paske ret 2 game pou seri a fini, pa ret 3. 2 game. 2 game pou seri a fini. Game 6 la, ki vle di Klay Thompson. Paske sa k pral rive, nèg yo ap bat game 5 aswè a, Golden State ap bat game 5 aswè a. Epi nou pral Boston, epi nou pral jwenn game 6 Klay. Game 6 Klay, lè ou pale de game 6 Klay, w ap pale de yon Kobe, melanje avèk Michael Jordan, melanje avèk LeBron e avèk Steph Curry, plis Klay Thompson ladan. Ou wè tout konbinezon? Ok. Misye pral fè 81 pwen la? Non, li p ap fè tout sa, li pa bezwen tout sa pou l genyen. L ap drop 40 e plis, epi Curry ap drop yon 30, epi seri a fini la Boston, epi Golden State pran katriyèm bag li. Si Klay Thompson fè bagay sa, m ap resi kwè nan game 6 sa. M kwè ladan deja. Ok, misye gen pou l konfime m sa. M kwè ladan deja, li fè l kont, li fè l kont OKC, li fè l kont Memphis, li fè l kont Memphis, ki seri, li fè l plizyè fwa deja, e menm premye fwa l te blese a, se te yon game 6, li te kòmanse kraze Toronto epi l vin blese, ki di, se yon mit ki reyèl, game 6 sa li ye. Se yon mit reyèl li ye. Antouka, misye ap konfime l pou mwen nan game 6 fas a Boston, m ap wè. Wi, paske nèg yo ap bat aswè a, y ap devan 3 a 2, epi yo pral fèmen Boston, yo pral fèmen Boston lakay li. Bon, bon, gon ekip fanatik LeBron ki pa vle Golden State chanpyon. M pa fanatik LeBron, tout moun konn sa, so. Bon, anba anba m konn fanatik LeBron. M pa fanatik LeBron mwen, m fanatik Lakers, LeBron nan ekip mwen. Gon ekip fanatik LeBron ki pa vle Golden State chanpyon, se poutèt yo pa vle Curry gen menm kantite bag avèk LeBron. Wè m pa t menm prete atansyon a sa menm. Ou konprann? E mwen menm m pa vle Boston chanpyon, se paske m se fanatik Lakers, m pa vle Boston gen plis bag ke Lakers. Kounya si Boston chanpyon, sa fè Boston 18, Lakers ap rete a 17 la. E yo pa menm vle ban n kredi pou 17èm nan, paske se nan bubble la n te pran. Mwen, m pa konn poukisa w pa ba li. Mwen, I don't care. Ah, bubble, monchè. Full, full credit. On bagay bubble. Nou gen full credit. E, gon lòt bagay ankò, Marcos, m pa konn si w remake sa. Depi lè LeBron kite East lan, se ekip East ki chanpyon sèlman. Sèl fwa ekip East pa chanpyon, LeBron ki bat yo. Sa k te fè sa? Èske kounye a nou pa pral di Golden State ki pa menm ekip la? Bon, LeBron Depi lè LeBron kite lòt bò a? LeBron kite ekip la, Golden State fè final vrèman, but nou wè nan ki kondisyon Golden State al fè final la, Cousins blese, Durant vini blese, Thompson vin pèdi nan game 6, yo pèdi. Aprè sa fè 2 zan pa bon, kiyès ki chanpyon? E Toronto, Milwaukee. Toronto chanpyon, ane aprè Toronto chanpyon, Lakers tou pran l. Lakers pran l. Ane aprè sa Milwaukee pran l. Bon, ane a la, ane a, bon, ane a l pap tounen nan East, l ap rete, li pral a Lwès. Sa e klè. Ok. Jan bon, sa vle di 2 fwa. Jan mwen kwè nan Golden State la la, piga lè Lakers ap fè final, m pa wè w kwè nan Lakers konsa tou. M toujou kwè nan Lakers depi lè Anthony Davis vin nan ekip la, ekip la bon. Paske m wè tout fanatik Lakers yo ap kouri al jwenn Golden State. M pa kouri al jwenn li. Ebyen ok. Ekip mwen pa bon, epi gon moun m pa vle chanpyon. Gon ekip m pa vle chanpyon. California, California. Ok. M Loyola State la menn. E menm jan ou pa t wè, m t oblije chofe Liverpool nan Ligue des Champions. Bon poukisa baz ou pa t chofe Clippers tout nèg. Sa pa fè pati de California. Nan tout, nan tout, nan tout lwa gon eksepsyon. Wi, men se menm bagay la Mike Johnson te di tou. Mike Johnson di, li di pou Lakers ap pèdi, men li pi di lè Lakers pèdi devan Boston. Ki di, ou pa ka ou menm k ap chofe Boston, pou pa ka gen pou Boston, pou ap chofe Boston. E New York nou sòti, e New York, nan Etazini, e New York, e moun New York nou ye. Moun New York pa renmen moun Boston, nou, se yon bagay ki klè, ki di m pa ka, pa gen okenn jan m ka chofe Boston. So, ki prediksyon ou di 50-50? So, kiyès, a 50-50 ou an, ou pa wè kiyès ki ka genyen aswè a? Aswè a, li depann de yon pakèt bagay, de sa nou pale deja yo. E sa fè m pa fin twò elabore paske nou pale de li plizyè fwa. Li depann de rebon, paske ou ka wè match sa, kijan diferans rebon Golden State la te enòm pa rapò avèk Boston, e ou te di l, e rebon an trè enpòtan. Li depann de fizikalite ke Golden State vin jwe a, e nou te wè kijan fizikalite a, e Golden State te reponn. E bò kote Boston, nou gen yon bonm ki poko janm eklate, èske nan game aswè a, bonm sa pral eklate? Tatum? Nou pa konnen, paske Wiggins ap fè yon bèl travay sou li, pandan tout moun ap pale de defans Boston an, men Wiggins ap fè yon travay serye sou Tatum. Li lè, li lè pou moun kòmanse wè se Wiggins k ap fè travay la, olye de Tatum ki pa Ki pa a nivo. Ki pa a nivo. Pandan w ap di gon bonm ki poko eklate a, Jordan Poole di menm bagay la tou, li di ekip pa, li pa di li menm non, li di Golden State poko. Yeah, m wè nèg yo di sa. Poko. Bon, m dakò si l di sa paske Jordan Poole poko jwe a nivo nou t ap wè l avan sa. Klay Thompson, li jwe ok, men nou panse, nou konnen Klay Thompson ka fè plis. Nou mèt tann game 6. Men nan tou lè 2 ekip yo, gen de bagay nou konnen depi yo fèt, men gen ekip k ap pran l, men ekip k ap pran l. Paske nou menm nou pa ka kouri ap di bagay yo konsa. Mwen m ap di l, game 6, 2 game ki rete pou seri a fini. Antouka, tout moun swiv konbyen rebon ki pran nan match la, ou konprann. Swiv Tatum, depi Tatum jwe yon gwo match li ka ban m 35 pwen up, Boston ap bat. Men, fò nèg yo sispann jwe. Paske, ou pa, m pa ka sonje si e la m te di l, oubyen nan Tizè Show, nou t ap pale de sa. Boston gen pwoblèm sa lè yo rive nan fen match. Yo pa ka fèmen l. Yo pa ka fèmen l. M kwè te di sa semèn pase a, si m pa manti. Ya, e yo pwouve l nan match ki sot jwe a. Yo pa ka fèmen match. Tout nèg vini, 3 pwen. Horford, Smart, tout nèg nèt ap choute 3 pwen. Why? Nou pa Golden State. Golden State, e Steph Curry ki gate nèg yo konsa. E se sèl Steph Curry ki ka fè l. Ou mèt tande kèlkeswa lòt jwè. Bon, si w kòmanse pran Trae Young, Damian Lillard, tout nèg nèt. Oh, Trae Young di li k chanje game nan, wi. Ah, misye sanwont anpil. Misye sanwont anpil. Acheve pay li yo. Misye sanwont anpil. Antouka, dènye pwen, jis avan nou fèmen show a, nou fèmen NBA Marcos. Lakers ki gon coach, nou tout konn sa, e lè yo t ap prezante coach la, nou te wè Westbrook te nan press conference lan. Kisa w panse, jan w wè coach la, jan m wè coach la pale kòmsi nèg yo vle, kòm vle kenbe Westbrook, Westbrook ki gen yon player option ke li gen jiska fen mwa a pou l ta pran, 30 jen. Èske w panse ke n ap gon Westbrook nan opening night nan line-up Lakers la? Anvan m reponn, Westbrook, si l ap pran l kanmenm, player option nan, si misye pran l, misye se ap yonn nan atlèt nan tout mond lan k ap touche plis kòb pou ane a. 47 milyon. Nan tout atlèt nan tout mond lan. Nan tout mond lan. So, sa sèlman di yon bagay. Ay kontra OKC te bay misye. Yeah. So, m panse coach la, li pa gen le chwa, se sa pou l di. Si jwè a nan ekip la, li sipoze gon plan avèk jwè a. Ou konprann? Paske ou pa ka gon jwè ki pral touche tout kòb sa kòmsi pou ta inyore l nan premye près konferans ou. Nou pa bezwen siko Ben Simmons nan la. Exactly. Nou pa bezwen okenn nèg avèk mental health issues. Yeah, so, m panse coach la byen pale, misye pale trè byen, men misye di yon bagay, m panse ki enpòtan pou tout moun wè. Misye di konsa, Westbrook pral fè sakrifis. Wi, tout moun di l. Men misye di li bezwen Westbrook ki angaje defensively. M panse misye fè eksprè l di sa. Misye peze sou defensively. Because si w ap gade ane pwochèn, Westbrook te pi, ane pase, Westbrook te pi mal ke Harden. Ou konn Harden kòmsi k ap gade, k ap annik fè jès la konsa, li pa menm ap make jwè a. Misye te pi mal, misye te just, mwen menm ki pa t nan match la, m te jwe plis defans ke Westbrook. Ou konprann? So, m panse sa enpòtan pou misye di, men, an menm tan tou, m panse misye gon plan san Westbrook kanmenm. Non, se si. Ou konprann? Misye ap gon plan. Misye p ap gon plan san LeBron, misye p ap gon plan san AD, men misye ap gon plan san Westbrook kanmenm. Paske, ou pa janm konnen sa k ka pase, nou pran John Wall, nou fè trade la, or whatever, epi. Bon, m kwè ke, m kwè, m kwè m ka di a 50-50, nou ka jwenn misye, nou ka pa jwenn misye. Paske pa bliye, draft night, m kwè se 23 oubyen 24 an mwa sa. Ke ti pa bliye draft night, se la ke free agency kòm on jan kòmanse. Ki di, ekip la ka mande misye pou l pran opsyon an avan si y ap trade li. Si yo konnen yo p ap trade misye, y ap kite misye relax kò l. Men si gen opsyon pou trade misye, e m kwè ke se nan draft night li ka ye, oubyen apre draft night tou. Men m kwè ke a 50-50, m kwè ke nou ka jwenn yon Westbrook nan ekip Lakers la, lè sezon an ap kòmanse. Men èske l ka fini sezon an? Fini sezon an pral depann de kijan misye ap jwe a ekip la. Si misye vin jwe jan l t ap jwe ane sa la, m pa kwè n ap wè Westbrook ki nan Lakers apre trade deadline nan. Men si Westbrook jwe miyò, li ka koegziste avèk Anthony Davis, avèk LeBron, ki se te pi gwo pwoblèm nan kote ke 3 mesye sa yo pa t ka egziste pandan tout sezon yo, e pa t ka ret an sante tou, ni LeBron ni AD. M kwè si misye ka koegziste, epi misye ret an sante ane a, n ap jwenn misye. E si Westbrook jwe miyò, li koegziste a mesye yo, Lakers se yon ekip danje l ap ye. Exactly. Mwen m panse, non sèlman Westbrook, depi yon ekip gen LeBron ladan l, epi moun yo genlè bliye AD ki pa t blese a menn, AD 2020 an. E pa blese, pa t blese non, misye jwenn yon off season anndan sezon an. Bon, that's true. But, men avan Bobo, AD t ap jwe baskèt serye man. Yeah, AD t ap jwe baskèt serye. AD, ann panse a AD ki pa t blese. AD New Orleans, gon ane tout moun t ap di AD ka MVP. Yo, moun yo bliye AD. So, si nou gon AD, bon, sa son gwo si, paske M pa konprann misye menm. Sa son gwo, sa son gwo si. Si nou gon AD ki an sante, LeBron James ki ok, m ap menm di great, paske m pa panse misye pral fè yon pi bèl sezon ke sa l te fè ane pase a mwen menm. Epi nou gen Westbrook ki ka konprann kijan pou l koegziste avèk nèg yo. Yon ekip malè n ap genyen. Yeah. So, Mwen se konsa. Men fòk LeBron point guard. E men Westbrook kounye a la. M pa konn sa misye pral fè a Westbrook. M pa konn. Men m te di l, depi ane pase m te di pou yo te kenbe Rondo, fè, fè. Yo jwe ansanm? M t ap fè yo jwe ansanm. M t ap fè yo jwe ansanm, m t ap fè. Vogo te eseye l wi. M t ap fè, m t ap fè Westbrook jwe kòm shooting guard. Westbrook pa gen, e pa Westbrook k ap pot boul la monte. Shooting guard fò konn choute. Monchè, si Westbrook kòm shooting guard la, m pa wè kijan l ta pral mache non. Gade, si w gen, si w gen LeBron, si w gen LeBron gentan sou, ki la deja, ou met misye kòm like a third, fourth option. I don't know, but You bring the ball up, you bring the ball up. Fò misye ta ka choute, ta ka choute miyò pou l ta sou teren an avèk Rondo, avèk LeBron, on lòt point guard. Paske Rondo pa ka choute, Westbrook pa ka choute. Kounye a ou pral gen. Yo pa ka defann tou. E yo pa ka defann. Kounye a ou pral gen AD, LeBron. AD pa ka choute tou. Nou te wè sa l te bay ane pase. So, ou gen 3 nèg ki gentan pa ka choute nan ekip la. Ou pa retire LeBron. 4 nèg. Bon, LeBron pa ka choute tou, se lè sou bon jou l. So, bon, m pa konn kiyès nan granmoun sa yo. N ap met Steph Curry nan ekip la? LeBron pa ka choute, lè LeBron pa gad men an. Depi l gad men an. So, yo, èske sa nan 2K kounye a? Misye fè la. Gen lontan m pa jwe 2K. Westbrook, Westbrook, LeBron, AD ke t ap choute pou ane a. E Draymond Green nan final la la. Wi, wi. Draymond Green, m ap raple nou gen plis fot ke pwen nan final la. Li gen 17, 17, 17 fot. Oh, li gen 17 fot, 17 pwen. Paske li te fè 2 pwen nan match la. Ki di. Double, double. Antouka. L ap pèfòme kanmenm. Bon, pandan ekip la te fè 2 zan li pa t bon an, Charles Barkley te di misye ta va voye on, kòman, kòman, e pa triple double, on triple single. Antouka, so Marcos, nou fini, nou di sa n gen pou n di yo, pa bliye al gade match Golden State Boston an aswè a game 5 sou app la, se pral yon bèl match, men m ban nou, si w pral parye m ba w li deja. Parye Golden State ap genyen, Curry ap fè anpil pwen, Thompson, e nan game 5 sa konn parye sou li. E mwen m pral parye tou, m pral lage, m pral lage 1000 dola la sou Golden State. Ayisyen. Non. 1000 dola ayisyen. M pral fè gwo paryaj la. Dola kanmenm. Gwo paryaj e Golden State ap genyen aswè a. E se yon bagay m wè deja. Ok. Se yon bagay m wè deja. Ginen yo pa la avè m. Mwen kisa? Hein, oh, on chinwa m ye. Chinwa gang. Non, boss. Wendy pa la avè m. Antouka, nou rive nan fen show a. So, m ap di nou ankò yon lòt fwa mèsi paske w rive la. E ret branche pou lòt bagay k ap vini. E m pa konn sa w ap di moun yo menm. M ap di moun yo mèsi tou, man. Men anpil mèsi, anpil mèsi pou tout like, pou tout kòmantè, pou tout abone, pou tout download yo, pou tout follow sou Twitter, Instagram, Facebook. Sou Facebook, tout bagay. Epi radyo ankò, lè n ap fè emisyon, tout moun ki branche, tout moun ki mete lyen sou telefòn yo, nou konnen an Ayiti ki jan sa difisil pou entènèt. Men moun yo chèche yon fason, yo branche kanmenm. Menm videyo sou YouTube tou, ou konnen ki an megabyte, se lò li an Ayiti, moun nan kòmsi li fè sakrifis megabyte la pou l ka gade nou, n ap di tout moun sa yo mèsi. Epi kontinye ba nou sipò a, epi n ap pote bon bagay pou ou. Yeah, bon ti bagay santiman. À la prochaine, rendez-vous lundi si Dieu veut. Ok. JNM Sports se sèl aplikasyon ki bay nouvèl spò an Ayiti. Download li kounye a. E si w bezwen gade tout match an dirèk, download JNM Live. Mèsi paske w te branche show a. Pa bliye, show sa posib gras ak Image Fashion, New Vision Soccer Club, JSP Promotion. Sonje, show an se chak lendi ak jedi. Fò w abòne si w vle toujou enfòme.